like a Hellcat. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote mwen pral moutre nou kijan ke mwen pral prepare yon lwil. Ok, lwil sa mwen pral prepare l, se pou moun ki ap douko yo, moun ki ap netwaye po yo, fè po yo bèl. Ok, se poutèt sa mwen pral prepare lwil sa. Mwen pral moutre nou kijan ke pou nou prepare yon lwil natirèl pou nou kapab itilize sou po nou. Men ak kisa ke mwen pral prepare lwil sa jodi an, se kawòt epi safran avèk kokoye epi men lwil la. Pou ki rezon ke ki fè ke so mwen mete kokoye nan lwil la? Paske nou konnen ke genyen nan nou menm ki ap douko kò nou, ki genyen laj. Ok, so lè ke ou rantre nan laj, w ap douko kò w, so ou bezwen itilize anpil bagay ki genyen kokoye ladan l, paske nou konnen kokoye a li menm, li la pou fè anpil bagay. So kokoye a, lè ke ou itilize lwil kokoye, sa ke ap fè figi an rajeni, ap rajeni po a, menm èske ou gen laj, so li p ap parèt nan vizaj nou. Ok, so apre sa, nou tout konnen kisa ke kawòt li menm li kapab fè pou kò nou avèk tout safran. So, se konsa, so mwen pral prepare lwil sa ansanm avè nou. Nou pral wè kijan ke mwen pral prepare lwil la. Lè ke mwen fin graje yo, so mwen p ap koule l, ok, so mwen p ap koule l, m just ap mete lwil la fri ansanm avè yo. Tant lwil la ap fri avè yo, epi tou m ap bwase. Kisa m ap bezwen? Nou konnen akoz de safran ki ladan l, m ap bezwen yon twal nwa pou mwen kapab koule l. Paske safran, nou konnen se yon bagay ki tache. Ok, so ki tache, so se konsa timoun. Mwen prale prepare lwil mwen an ansanm avè nou jodi an. Sonje mwen di nou pou ki rezon ke ki fè ke mwen fè videyo sa pou nou jodi an, paske Marialva Grace li menm li la pou l pote bon bagay, pou l chache bon bagay ki ap bon pou kò nou, ki ap bon pou tout sa ke nou genyen ki pati, ki genyen pati nan kò nou pou mwen pote pou nou. Se Bondye ki ban mwen fòs ak kouray pou mwen kanpe chak an pou mwen pote yon videyo pou nou. Mwen di Bondye mèsi anpil paske li ban m fòs ak kouray malgre tout difikilte. So, mwen ap jwenn, lè mwen lage yon videyo, mezanmi, nou pa ankouraje videyo a, men Bondye li menm toujou ban mwen fòs ak kouray pou mwen pote plis videyo pou nou. Ok, so nou pral gade kijan ke mwen pral prepare. Èske n ap gade men safran mwen an, epi men kawòt la, tout sa yo nou wè la, tout pral rete avèk tout vitamin yo ladan l, paske kawòt la mwen p ap kale l. Safran tou mwen p ap kale l, se avèk tout po yo mwen pral graje l, paske y ap rete avèk tout vitamin nan ladan l. Nan yon ti moman, nou pral wè kijan ke so mwen pral prepare lwil sa pou medam ki bezwen netwaye kò yo, k ap douko kò yo a jodi an. Mwen pote yon lwil natirèl pou nou, mezanmi, prepare genyen. Si ke nou pa jwenn safran tou, nou pa jwenn safran, nou kapab itilize lwil la avèk kokoye, avèk kawòt la. Ok, so si nou jwenn safran tou, gen kote tou yo vann safran an poud. Ok, si nou jwenn safran ki an poud la, nou kapab mete 4 ou 5 kiyè safran ki an poud la, epi nan lwil la, n ap mete kokoye epi kawòt ladan, n ap kapab itilize pou n pase sou po nou, sa ap fè po nou bèl. Menm lèske nou antre nan laj, kò a p ap vide. Depi nou ap vini sou yon moun, yo p ap di nou yo wè moun sa sanble avèk yon moun k ap sèvi avèk pwodui pou grimèl, paske nou. Nou konnen ke kawòt la li menm, kisa ke li kapab fè pou nou, Medam, m ap mande nou mezanmi ankouraje m nan videyo sa paske videyo sa li pa fasil, ok. Li pa fasil paske nou konnen safran se graje mwen pral graje. Lè ke ou fin fè graje safran an, si pa genyen apre sa, yon bon bagay pou lave men w, sa ka fè nenpòt 3, 4 jou. Men lè ke ou fin itilize tout sa yo ansanm, ou pap gen pwoblèm pou itilize safran sou ou pou mete rad w ap mete sou ou a paske li pap menm jan ankò. Ok, so nou pral gade nan yon ti moman, nou pral wè jan ke mwen pral prepare lwil safran avèk kawòt, avèk kokoye pou rajeni vizaj nou. Men li timoun, èske nou wè safran mwen an avèk tout kawòt la, avèk tout kokoye mwen an? So, èske nou wè l? Èske nou wè l timoun? Paske mwen pap koule l, mwen pral montre nou kijan ke, paske si m al koule l akoz de safran, nou wè m sot graje safran men m pa sal, paske mwen te fouye yon sachè lan men m pou mwen te kapab graje safran an, men m pa sal anpil avè l. Ok, se sa fè ke mwen pap koule l avan, m ap mete l avèk tout ma a fri pou yo kapab byen fri. Se konsa timoun pral montre nou kijan pou nou prepare lwil sa ansanm pou nou itilize sou kò nou, pou nou kapab itilize sou po nou, mezanmi. Nou pa bezwen gen kè kase pou lwil la, paske nou konnen kawòt, safran, epi kokoye se bagay ki kapab rajeni vizaj nou, rajeni po nou. Epi silvouplè, mezanmi, lè n ap pase jan de bagay sa yo, pa pase yo desann sou kò a. Ok, so pa pase yo desann, pase yo an monte, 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 monte. Se konsa pou nou pase krèm lè n ap pase sou kò nou, pa pase desann, paske sa ap fè kò a vide. Ok, so se konsa timoun. Èske n ap gade? Lè nou pral gade, n ap wè safran, kawòt la. Èske nou wè jan ji an bèl la? Si se te yon ji m t ap fè pou m te bwè timoun, m t ap annik mete lèt ladan l. Ou konprann? So, li t ap byen sòti. Men n ap gade jan ke ji a li menm, lè m pase men m pou m chache yon ti ji pou m montre nou. Èske nou wè jan ke li byen jòn? Ok, se konsa m kite lwil la, apre sa, so m ap kapab montre nou lè mwen pral mete l sou dife a. Ok, zanmi yo. Ok, mwen wè l. Men kawòt mwen an, avèk tout kokoye a, safran, se sa. So, fè kijan ke li sòti. Talè pral montre. Ok, timoun, nou wè lwil la la. Lwil la gentan byen cho. Ok, lwil la gentan byen cho. Ok, èske nou wè, nou pral gade kijan lwil mwen an pral prepare la, timoun, paske lwil la te gentan cho. Kounya la, n ap kite l pou l fri. Ok, n ap kite l pou l fri, timoun, paske nou pa dwe mete l nan lwil frèt. N ap kite l pou l fri, pou kokoye a menm kapab bay. Nou te wè lwil mwen an te byen cho, men lwil la, timoun, men lwil la. Ok, n ap kite l la, kounya la pou li fri. Ok, n ap kite l pou timoun. Lè ke li fin fri, m ap moutre nou jan ke li sòti avan ke m al koule l. Ok. Ok, timoun, èske nou wè, paske fòk lwil la, fòk tout sa ke mwen te mete yo, fò yo byen fri. Ok, lè n ap koule l pou nou pa gen pwoblèm. Èske nou wè lwil safran mwen an k ap prepare sou dife a la timoun? Paske sa yo ki te ladan l yo, fòk yo byen fri, byen, byen, byen fri. Ok? So, men ni timoun. Paske kokoye a, fòk kokoye a pou l bay tout, tout grès ki ladan l nan. Epi tou, fòk kawòt la avèk tout safran byen fri, byen sèk, fòk li byen fri timoun. N ap gade la. Lè m pral koule l, nou pral wè tout ma ki ap rete yo, ma yo p ap gen anyen ladan paske fòk li byen fri. Lè nou ap prepare lwil sa timoun, fò nou kite l fri. Ok, fò nou kite l fri pou lwil la byen fri. Ok, so, sa vle di ke la fòk li pa gen bagay ki rele dlo ji yo. Ki te nan engredyan yo, fòk li pa gen sa ditou. Se lwil sèlman pou li fè. Ok, timoun, n ap gade l. Lwil safran mwen t ap prepare ansanm avèk kokoye epi kawòt la. N ap gade l k ap fri sou dife a, timoun. Lè ke li fin bon nèt, lè ke mwen fin koule l, m ap montre nou kijan ke li te byen sèk epi tou li rann tout ji a nèt ki te ladan nan. Ok timoun, so nan yon ti moman, lè ke mwen pral koule l, lè l fin frèt, n ap kapab wè kijan li sòti. Ok. Ok timoun, so nou pral gade la, èske nou wè lwil safran mwen an? Se konsa pou nou prepare yon lwil safran avèk kawòt, avèk kokoye. So pou nou pase sou kò nou, lè ke nou ap pase sou kò nou sèlman, n ap just pa mete bagay blan sou nou. Ok, so èske nou wè kijan bagay mwen yo te byen fri? Gade pou wè, se konsa pou l byen fri. Paske si li pa byen fri, lè nou mete l sou nou, nenpòt sa nou manyen, l ap rete nan men nou. Ti sa n ap gade nan men m nan, se ke, se sa ke lè mwen t ap graje la, mwen te mete yon sachè ki fè ke men m pa t toujou nèt. Ok, timoun, se konsa pou nou prepare lwil safran avèk kokoye pou nou pase sou kò nou, sa ap fè kò nou bèl anpil. So, nou pral wè, èske nou wè menm, èske nou wè menm, sa sèlman gen yon ti safran la, so mwen pral pase l nan men m epi tou, mwen pral triye men m ladan pou mwen pase l sou mwen, epi n ap wè ke sa li p ap sal menm. Mwen moutre nou menm avan ke mwen pase l. Ok, timoun, so nou pral wè, m ap pase l nan ponyèt mwen, epi apre sa, m ap moutre nou menm, n ap wè ke èske men ke mwen te pase l la, men kijan ke lè n ap pase krèm sou kò nou, se konsa pou nou pase l, ok? Se konsa. Ok, se konsa. Epi mwen pral moutre nou, men mwen fin pase l la, mezanmi. Èske nou wè l? Èske nou wè men mwen rete menm jan an, li pa gen ankenn koulè jòn ladan l, paske sa yo nou te wè yo te tou la deja. Ok, èske w wè? Sa vle di men men mwen sot pase la, so li pa jòn, li pa anyen. Se konsa timoun, mwen te vle moutre nou kijan pou nou prepare yon lwil safran avèk kokoye, avèk kawòt. Pou nou pase sou kò nou, kokoye a nou konnen se pou rajeni vizaj nou, pou rajeni kò nou, po nou, pou kapab fè vizaj nou toujou rete fre. Menm si nou gen laj, depi n ap itilize pwodui ki gen kokoye nan vizaj nou, mezanmi, n ap toujou rete jèn. Ok, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, mwen voye salitasyon pou chak grenn medam yo ki pral gade videyo sa, paske videyo sa jodi a se pou medam yo. So, mwen fè l, mwen di nou mèsi anpil paske nou pral sipòte m, nou gade videyo a. So, sonje tout sa ke mwen te di nou pou nou fè a. So, m ap voye salitasyon tou pou chak grenn moun ki te pataje videyo yo pou mwen. So, mwen di nou mèsi anpil. Ok, timoun, so n ap gade lwil mwen an la. Lwil sa, se lwil safran. Sonje mwen di nou sa se safran li ye, avèk kokoye, avèk kawòt. Ok, so m ap salye chak grenn moun ki te abòne sou chanèl sa, e m ap salye tou chak grenn moun ki pral vin sipòte m nan videyo sa. So mwen di. Ok, zanmi mwen yo, se konsa mwen te vle moutre nou kijan ke, so pou nou prepare yon lwil pou nou itilize. Sonje mwen sot pase lwil la sou mwen, mezanmi, nou pa wè ke men mwen jòn. Ok, se konsa, paske si nou pa kite Engredyan nou fè lwil la byen fri, byen sèk. Lè nou pase l sou nou, mezanmi, sa kapab ba nou pwoblèm, ok? So, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, se tout videyo sa, so, mwen te pote pou nou jodi an. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo. Bye!